Jude? Manman. A kiyès w ap pale la a, se fi? A madanm mwen, manman. Ou di m w ap pale a madanm ou, alòske m mande w si se fi ou di m non. M pa ka konprann. Jodi a se ou k ap debarase. Vini, John. Manmi, jodi a e jou pa l pou debarase tab la. John. Tab la se ou k ap Nou fè m pale twòp timoun. Bon, si m te gen anpil timoun, kòman m t ap fè? Medam, sa n panse de pisin nan menm si nou ta tou pwofite fè yon ti animasyon kiltirèl ladan l? Mwen? Antouka mwen, pyès dans pa enterese m. Sa pou n fè pati kiltirèl la? Mwen, se enjoy m pral enjoy mwen. Ah, medam yo pa ankenn zuzu. Bon se kretyèn yo ye, m pa menm kwè y ap asepte vini. Oh. Kisa k genyen ki si enpòtan konsa sista ki fè w oblije prete telefòn pou rele m nan? Ma chère, yon sèvis m ap mande w. Kòm tout mwen ap fè yon pisin pou timoun yo, m t ap envite w vin chante de twa bèl mòso pou nou nan jou an, sa w panse? Plis m pa konn kiyès moun k ap nan pisin sa. Non, kèl ide! Se yon aktivite sosyal kiltirèl, se menm nou menm tout lan k ap la. M panse w ap ka vini, pa gen ankenn bagay dezagreyab ladan l. Sa k gen la? Anjin, sa k gen? Poukisa w ap pale fò nan kay la, m ka chak kout ri? Konbyen fwa m di w tifi pa ri fò konsa? Poukisa? Manmi, se jis yon kondisip mwen k rele m. Kondisip, ban m telefòn nan. Li di m pwofesè a bay randevou l jis aprè. Nou jis ap fè yon ti blage tou manmi. A kiyès w ap pale la? Yon kondisip mwen renmen. Konbyen fwa m pale w Anjin? Ou p ap mete m nan pwoblèm non. Julie, lè m vini n a jwe ok. Ebyen ok, men nou ka fè yon lòt ti jwèt ankò ou montre m nan lekòl la. Sa se parye w ap parye avè m, se ou pa pran anpil tan non. Kòman parye a? Tankou chak moun pran gon bagay nan men nou, lòt la di banm tout w ap ba li. Ah! Se jwèt sa yo al fè nan lekòl la lè manman m voye w a bwat? Si nou kontan sa k ap fèt la, aplodi pandan n ap resevwa atis Angeline ki pral chante pou nou. Gade sista, an palan de sa, kilè manmi w ak Joana ap antre la menm? Granmoun sa ta sipoze antre nan semèn nan la wi. Sa w di m la? Deja epav nou fini. Ou di sa tou pitit. Depi w wè granmoun sa vin la, li p ap kite m fè wonn pòt a pitit. Kisa? Sa e pa ti gason m te kwaze nan pisin nan? Ah wi, li menm wi. Kòman l te rele ankò? Bonswa medam. Sista, an pasan m pote yon bèl ti zanmi pou ou la. Jude pale m anpil de ou. Humm e vre m espere se an byen. Ah sista, ou konnen m pa ka pale mal de ou. Dayè ou konnen se ou m renmen. Dayè mwen menm avè w, nou chak se yon frè yon sè. Gad yon bèl fanm Jude gen nan menl mesye. Fanm sa non. M pap ka kitel pou Jude vre non. M pap ka kitel pou Jude. Fanm sa fòm genyenl kanmenm. Piga w mete m nan pwoblèm. Ah manmi, ki pwoblèm m pral mete w manmi? Piga w al fè ti gason filo nan wout la non. Se pa anyen konsa, pa gen bagay sa nan tèt mwen manmi. Gason k ap gen w lan, l ap gen chans anpil wi Ange. Ou panse sa? Epi m pa wè sa non. Dayè ou s on bèl timoun, ou trè sedwizant, epi ou janti. Tout gason ta renmen gen w nan vi yo. Ki zen l ye? Ti fi ki rele Anjin nan, m panse li twò piti pou li ta fè fas kare avè m. Gade, ban m di w yon pawòl, ou wè si se Anjin ou vle atake, wè mwen menm avè w, n ap de zòm pèdi. Le disent à présent, car l'avenir s'en taise à jamais. C'est la dernière éducation. M pa konprann non sa. Paske li trayi zanmi l lan. Paske se avèk zanmi l lan m te mennaj. Kounye a li trayi zanmi l lan, li fè m marye ansanm avè l. M pa ka deside marye. Madmwazèl Angeline, èske w ap pran Mesye Gilles pou mari w? Wi, pastè. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît. M pa cheri w, ou byen konn sa w fè a, m pa cheri w. Ou konnen se zanmi w lan m te met, avè zanmi w lan m te mennaj. Ou bay, ou trèt li. Ou trèt li. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? Non, ou mechan. Nou mechan. M pap marye ankò. Black New Style. Malgre difikilte n rankontre nou toujou ret soude. Desizyon m se kòd sekrè m devan obstak pa fè lachte manmi papi w dezobeyi pou yon bagay ki pa gen pri. M aprann nan lavi sof ou viv oubyen w mouri. Malgre difikilte n kontre nou still toujou ret soude. Desizyon m se kòd sekrè.